Yo, yo, sa ka tifi a w ap rale l konsa menn? Kòman? Sa l ye pou ou menn? E kouzin li mwen ye wi. Epi w ap rale l konsa menn? Yo koze pa pou ou m pral esplike w. Sa k pase? Yon maten m leve m gon brayèt nan mouda m. E de chantè pale. M gen sèl 500 goud lakay la. E byen wi peyi a. Li menm kòm kouzin mwen li vin tcheke m. Li pale avè m kòm kouzen li di li grangou. Mwen menm sa m oblije fè m gen sèl 500 goud la nan men m di kouzin men pran 500 goud sa pran 100 goud ladann pot rès 400 ban m pou m al nan bouzen. E apre sa k pase? Ou pa konnen depi lè m fin ba kouzin mwen 500 goud la e kounya m wè l anba a ap file. Ou m pran w la. Ah m pa ba w manti m kenbe l. An pou sa w ap trennen l lan menn? Wi. E sa w pral fè avè l la? M pral dechire.